Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jimmy Lanmou Dòmizil retounen nan kay la jounen jodi an. Mwen vini ke pou m kapab remèsye nou pou sipò ke nou te banm la. Si nou wè ke m an jwa, m an jwa, Bondye avè m, m sot legliz, nèg fre, nèg fre, legliz m soti. Men anvan ke mwen retire rad sou mwen, epi kòm mwen te gen sa m te di nou, kounye a mwen oblije vini pou m remèsye nou pou sipò ke nou te banm lan. Mezanmi, anpil mèsi, anpil mèsi, anpil mèsi, e Bondye trè kontan e pou sipò nou te banm nan chanèl mwen an, e chanèl la monetize, e nou, yo te mande m 1000 abòne, mwen fin ba li, yo te mande m 4000 lè, mwen fin ba li, e Bondye di konsa fò m kapab di fanatik yo mèsi anpil pou sipò fanatik yo ban mwen. Te m met linèt la, m wè si m ap fre. Oh! Lè m gen linèt m fre toujou wi. Anmwey! Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Anpil mèsi, anpil mèsi entènèt epi fanatik e Jimmy Lanmou, Dòmezil e waw! 10 000 mèsi, 10 000 mèsi epi frè m e sè m, zantray mwen. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, depi mwen lage video mwen lage a e just kite ti reklam lan pase pou mwen silvouplè, epi mwen menm tou tout sa ke nou bezwen nou mèt mande m kèlke enfòmasyon map ban nou l, epi tou yon moun ki gen pwoblèm abòne tcheke Jimmy Lanmou Dòmezil e mwen se yon nèg ki pa rasis, map ede nou nan fason ke m ka ede nou an menm jan ke nou te ede m. Menm jan ke nou te ede m anpil, nou ede m anpil, nou ede m anpil. A di, lè m di nou ede m lan, mwen, nou ban m enpòtans nou anpil. Ok, konn kijan bagay yo ye, e n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye fè travay la mache. Wi, zantray mwen, anpil mèsi pou sa ke nou fè pou mwen an, nou monetize chanèl la pou mwen. Si ke nou pa t pran san nou pou nou te gade videyo yo, e pou nou te abòne ak chanèl la, mwen pa t ap janm monetize chanèl la. Ok, mwen di nou 10 000 mèsi. Kounye a mwen pral ban nou yon detay de moto dlo yo. Sa di si mwen pral ban nou detay de moto dlo yo. Wi, moto dlo sa yo se yon moto dlo ki trè chè e yo trè bèl. Sa di legliz m soti, nèg fre, nèg fre, konnen gen bagay, gen bagay, gen bagay. Se Jimmy Lanmou ye. Kon de Jimmy Lanmou nan kay la gen bagay. E vin ban nou ti detay de moto dlo yo e m ap kontinye ban nou detay la tou, e se detay ki trè frajil e se detay ki ka ede nou. E m gentan konnen Ayisyen, se Ayisyen nan tout peyi. Ok, ou menm ou se Ayisyen ou nan tout peyi. Ou pa konnen ki kote, lè w rive kote w ap rive a, si w p ap jwenn yon travay menm jan a travay mwen an. Se travay ki dous, men se travay ki konplike anpil wi. Lè w wè gade gen anpil touris devan w pou w ap ekri non touris, ap desann moun nan dlo, e pou jet ski sa yo pran sal pou w ap lave yo, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Anben ok, frè m e sè m yo, men sa ke m vin di nou, mwen vin esplike nou ki kote yo fabrike moto dlo sa yo. Mwen vin di nou ki kote yo fabrike moto dlo sa yo, ou menm ki pa t konnen ki kote moto dlo sa yo fabrike, sèlman pa bliye, ban mwen ti like mwen, e mwen nan tout videyo, like videyo a, epi ban m ti dwèt pous la, epi abòne avèk chanèl la. E tout sa ke mwen lage, epi tout sa m lage, e Bondye, tout sa m lage, e n ap wè tout sa m ap fè, e Bondye ap avè nou nan tout sa m ap fè, e Bondye ap fè nou kenbe tout sa ke mwen moutre nou an, Bondye ap fè nou kenbe l nan tèt nou. Ok, premye bagay pou nou fè, n ap like videyo yo, epi n ap kite yon grenn abòne, nou ka kite yon bèl grenn kòmantè tou ki ale avèk videyo a. Mezanmi, ou menm ki pa t konnen kote moto dlo sa yo, chaloup sa yo fabrike, mwen pre a di nou jounen jodi an, e 24, e premye mwa 2021. M ap pale nou de premye moto dlo, m ap pale nou an, m ap pale nou de yon Kawasaki e Yamaha. E Kawasaki Yamaha, li fabrike Japon. Lè m ap pale w nan tèm de Kawasaki Yamaha, gen piti, gen gwo. A di depi w wè moto dlo a, wè l make chaloup la, wè l make Yamaha, wè l make Kawasaki, e ou gentan konnen moto dlo sa, li fabrike Japon. Ok, lè ke mwen pral pran lòt moto dlo ankò, mwen pral pran pou nou, e se yon moto dlo ki trè bèl, e mwen pral poste kèlke grenn ladan yo pou nou wè kijan yo bèl, e nou konn wè yo deja, e n ap toujou wè yo, e Jimmy Lanmou p ap kite nou rate yon videyo. Chak semèn, mwen pral lage videyo, menm si ke mwen gen anpil tan, mwen pa lage videyo, a di mwen te renmen ke pou mwen te monetize chanèl la anvan, epi si m fokis sou yon lòt bagay, pou mwen fokis sou yon lòt bagay. Ok? A di, moto dlo sa yo, mwen pral montre w kijan pou lave l, kijan pou kondi l, e kijan pou mete l nan dlo, e kisa ki ka fè ke lè w ap kouri swa nan plaj la, lè w ap kouri l nan mè a, kisa ki pou fè l pa antre anba dlo a. Lè m pale de antre a, tankou ou menm pou pa nwaye, ou k ap kouri moto dlo a konsa, lè w gade wè moto dlo a antre nan anba dlo a, tchoup. A di li gen plizyè titid de bagay, lè ke anvan w mete nan dlo pou chache bouche yo, pou chache fèmen yo. Si ke ou pa fèmen yo, li kapab just antre anba dlo. Menm ou menm ou k ap chèche l, ou pa ka wè l, epi ou menm ou tou nwaye nan dlo a. A di tout detay sa yo, tout detay sa yo, m ap moutre nou tout ti kal detay, kijan, men sa rele konsa, sa rele konsa, sa rele tèl non, tèl non, tèl non, tèl non, ata ou menm ou kenbe sa ke mwen di w la nan tèt ou, epi konsa konsa n ap mache. Anben ok frè pa m, pa bliye fè sa, kite ti grenn abòne a pou mwen, kite ti like la pou mwen, kite bèl ti kòmantè kale a menm sa ke m ap moutre nou an. Lè si gen moun ki pa konn kijan pou l fè yon kòmantè, gen moun ki kraze chanèl jèn nan wi. Sitèlman lè y ap ekri, yo pa fòme lèt, yo pa konn ki lèt k ale nan pozisyon sa, nan pozisyon sa, nan pozisyon sa, yo konn kraze chanèl lòt frè a, lòt zantray la. Ok frè pa m. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, fè sa pou Jimmy Lanmou Dòmezil e Bondye va kontinye beni nou. Epi, wè, epi tou, èske, yon bagay m pral di nou, bagay la trè fò, se m fè yon ti manyen vant mwen pou bagay la ka desann pi byen. Mezanmi, n ap viv, se yon dènye tan n ap viv. Si w pa wè l, mwen wè l. Si w pa wè l ke mwen wè l, di sa k fè ke mwen wè l, mwen wè n ap viv nan yon dènye tan, tout peyi bloke. Mè di tout peyi bloke, se menm jan ke lafen di monn ki rive. E m kwè lafen di monn nan ap pi di toujou ke sa nou wè nan fas nou an la. Li ka pi di toujou sa nou wè nan fas nou an la, ok? Sèlman, men sa ke m ap di w, kontinye fè videyo a mache e Bondye va kontinye beni w. Mèsi anpil. M ap tann repons ou nan fason ke ou vle la, ok? Pase bòn nwit e Bondye va kontinye avè w. Tchao. Mezanmi pa bliye, pa bliye, pa bliye pataje chanèl la, pa bliye e abòne avèk chanèl la, pa bliye, pa bliye pataje l avèk fanmiy nou. Mezanmi se wè, lè m sou dlo a m byen fre wè, m fre anpil. Sa se anndan dlo a m ye la wè. Sa se yon chanpyona ki te gen wè. Chanpyona fre wè. Ou wè moun chanpyona yo, bagay yo fre. Ba mwen ap leve ta koulti mezanmi abòne pataje chanèl la pou mwen mèsi anpil map tann nou abòne pataje l pou mwen map tann nou e lòt semèn tann lòt video a lòt semèn ankò mèsi anpil tchaw tchaw tchaw.